Salut, salut tout moun, se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl YouTube nou, mèsi a ou menm ki kòmante, ki like, ki pataje. Mèsi anpil ou menm si ou poko abòne tanpri klike sou ti bouton ki make subscribe la epi klike sou ti klòch la konsa wap jwenn tout ti videyo nou pataje. Nou prèske fè anviwon 2 3 semèn nou toujou fè ti videyo ki plis pote konsèy, ki plis pale. Nou fè li se paske nou konnen gen anpil moun ki vini sou chanèl nou an ki gen yon pakèt bagay ke yo pa konnen ki vrèman, vrèman enpòtan. E nou pote konsèy tou paske non sèlman nou pote pratik pou ou, nou sipoze pote teyori tou ki kapab ede ou konnen kijan pou w manevre cheve w, kijan pou w pran swen cheve w. Paske menm si w ap fè swen, si ou pa konnen sa ki enpòtan pou w fè yo, si w pa konnen lè ou dwe fè yo, si w pa konnen sa pou ou fè, sa pou ou pa fè, se kòmsi se yon lave men siye atè. Jodi an nou pral pale, n ap fè yon ti pale de idratasyon paske mwen fè yon swen nan semèn nan pou idrate cheve m, kenbe cheve m idrate e mwen vle pale de sa plis toujou, se paske mwen jwenn anpil moun yè nou te gen yon ti konvèsasyon ansanm sou Facebook ki plede plenyen paske cheve yo rèd. E depi cheve w rèd, w ap toujou gen entansyon mete pèmanant, yon bagay kòmsi nou p ap goumen kont pèmanant, men nou ap ede sè nou yo plis konfyan nan tèt yo, n ap ede yo plis konprann kisa ki cheve natirèl, apresye cheve natirèl yo. Sètadi, tout fwa nou ka jwenn bagay ki pou elwanye yo de panse mete pèmanant, se ap vrèman, vrèman enpòtan pou nou fè sa. Ok? Toutfwa ou menm ou enterese, rete n ap tounen a. La cheve mwen te an mòd kwafi pwotektris, se sa mwen prèske fè, mwen penyen chak 15 jou, chak 22 jou. Mwen pral demele yo ak men mwen epi fè yon ti swen idratan pou yo. Mwen fè sa a baz de lwil de sezam epi lèt bèf. Lèt bèf ki vrèman enpòtan nan idratasyon cheve nou. Answit mwen mete yon ti myèl ki pou adousi cheve m, ki pou nouri cheve mwen tou. Ok mwen melanje yo ansanm mwen byen sekwe yo. Mwen pral pale nou plis de lèt bèf sa epi nan rès videyo an rete pa ale pou ka tande tout konsèy, tout sa ki enpòtan sou koze idratasyon. Se youn nan bagay ki grandi cheve w, ki kenbe cheve w an sante. Lèt bèf se lèt nou jwenn pi fasil ke tout lòt lèt. Lèt bèf li rich an kalsyòm, li rich an fosfò, vitamin A, vitamin B e li rich tou an magnyezòm. Li genyen ladan li tou pwoteyin. Kòm cheve mwen yo penyen chak 15 jou, chak 22 jou, sa pa vrèman deranje ti pwoteyin mwen mete ladan yo pou mwen ranfòse yo avan ke mwen fè ti kwafi pwotektris mwen. Lèt bèf li jwe yon wòl enpòtan nan idratasyon cheve nou, li kenbe cheve nou idrate, ki se yon bagay vital, enpòtan, primòdyal pou cheve ke nou genyen ki trè frajil yo, cheve nou souvan ap sèk. Enpòtan pou nou kenbe yo toujou idrate, toujou idrate. Cheve mwen yo genyen pwent tou, men mwen kite sa pou mwen moutre nou kòman mwen koupe pwent cheve mwen yo nan yon pwochèn videyo. Se sak fè mwen pa koupe yo depi yè. Se yè mwen te fè swen sa. Apre sa tou n ap gade jan maten an mwen penyen byen bèl a cheve m yo nan rès videyo an. Sètadi apre swen an cheve mwen yo rete byen soup, byen dous. Natirèlman depi mwen fin lave cheve m li pa tèlman gen twò twò bèl ekla, fasil pou fè bèl chou. Men aprè ti swen avèk lèt bèf sa, mwen santi cheve yo, yo pa ratresi, paske natirèlman cheve m depi l fin lave li toujou parèt pi kout, pi kout, kòmsi m pa gen cheve. Men aprè ti swen sa, li rete byen bèl. Nou pral wè ansanm avèk mwen. Pa neglije mete ti lèt bèf nan cheve nou, mete ti siwo myèl, kenbe cheve nou idrate epi genyen bèl ekla. ki vrèman enpòtan nan cheve natirèl nou. E gen kèk ti bagay tou nou dwe konnen depi nou ap fè cheve natirèl. Menm jan avèk lòt moun mwen te wè yè ki t ap poze mwen kesyon sou Facebook de kesyon sechrès nan cheve yo, ok. Premyèman, nou vle pale ou de sebòm. Sebòm nan, mwen ap fè yon fason pou mwen eksplike nou, yon fason pou nou pi byen konprann, paske mwen menm petèt nan langaj medsin, mwen ka yon ti jan pi rapid konprann li si mwen li l pa rapò ansanm avèk ou menm. Sebòm nan se yon sekresyon oubyen m te kapab di w se yon ti likid gra ke ki sekrete pa gland sebase yo. Sebòm nan li menm li pwoteje po nou, li fè po nou dou, li nouri po nou, li nouri cheve nou tou, li goumen kont sechrès nan cheve nou. Men akoz ke nou menm de ras nwa, nou pa gen yon grand kantite de sebòm, sa fè ke cheve krepi nou yo, yo souvan sèk, yo bezwen anpil idratasyon, yo bezwen tou lòt lwil ki pou ede cheve an rete nouri e idrate. Moun ki pa gen sebòm prèske, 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 ou toujou gen cheve ki sèk, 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 sèk. Ok? Si ou genyen tou li sekrete on ti jan anpil nan po tèt ou, li ka rann cheve ou gra. Akoz ke nou pa gen yon grand kantite de sebòm, yon kantite ki sifizan, ki pou kenbe cheve nou toujou dou, li vin mande nou menm pou nou fè travay sa, nou menm nou bezwen fè l. Se sa ki pral vin fè nou menm nou nesesite idratasyon an. Nou pa gen yon grand kantite de sebòm, cheve nou sèch, souvan cheve yo toujou sèk, yo rèd. Se sa k fè tou cheve nou yo trè trè frajil. Ok, kounye a la, idratasyon an, kisa li ye? Idratasyon an se lè ke ou absòbe cheve ou ansanm avèk dlo. Genyen de tip de idratasyon. Gen idratasyon entèn, gen idratasyon ekstèn. Idratasyon entèn nan, kisa li ye? Idratasyon entèn nan se lè ke anndan ou idrate. Ann di ke ou bwè anpil dlo, ou manje anpil fwi, tankou ann di ou ka manje papay, ou ka manje sa ou jwenn pi fasil, ou manje ti fig, bannann ou ki ba w enèji, papay, zaboka, sa yo ti bagay nou jwenn byen fasil. Ok, lè ou bwè anpil dlo epi ou manje ti fwi, ou toujou kenbe anndan w idrate, sa ede cheve ou tou idrate. Idratasyon ekstèn nan se lè ke ou absòbe cheve an li menm avèk dlo. Men èske se sèlman dlo ou bezwen? Non, se pa sèlman dlo ou bezwen pou fè idratasyon an. Lè w ap fè cheve natirèl, gen lòt ti bagay ki nesesè kòm materyèl. Ou bezwen yon vaporizatè. Vaporizatè lan, li menm, se li menm ki, m mèt di, premye bagay ou bezwen genyen nan lè w ap fè cheve natirèl, se vaporizatè. Vaporizatè la, ou genyen li pou idrate cheve w. Ou kapab idrate cheve w chak jou. Kijan ou fè idratasyon? Ou pa plonje tèt ou nan yon bokit dlo oubyen nan yon bagay dlo. Non, se pa tranpe cheve a. Se jis imidifye cheve a, rann li mou, si toutfwa ou santi li sèk, ou santi ke li kasan, ou manyen l, ou wè pwent yo yon jan, ou dwe imidifye cheve a. Non sèlman sa, li ede ou tou lè w ap demele cheve w, si w santi cheve ou sèk, yo anvi kase lè w ap demele yo, ou jis flite yon ti dlo. Ou flite konsa, se pa yon grand kantite. Ou ka fè sa chak jou, gen moun ki fè sa leswa, yon ti jan imidifye cheve an avan ke yo menm yo al dòmi. Gen moun ki fè sa 2 fwa pa semèn, 3 fwa pa semèn nan cheve yo. Kijan ou kapab idrate cheve yo? Mwen panse sa se kesyon ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou prete atansyon avèk sa. Idrate cheve yo se pa sèlman mete dlo a. Non. Pou idrate cheve yo, ou bezwen lwil tou. Ou bezwen lwil. Dlo a, li imidifye, li pote dlo nan cheve an, epi lwil lan li menm li nouri cheve an. Se de bagay diferan. Dlo an jis imidifye cheve w, epi lwil lan li menm li nouri cheve an. Kounye a, si ou jis mete li konsa, li prale fasil. Cheve w ap sèk chak jou. Li prale vrèman fasil paske l ap evapore, solèy lan ka sèch li, lè lan kapab jis sèch li, epi tou ou pa gen dlo nan cheve w. Kounye a, lwil lan, li menm, ou bezwen lwil lan ki pou tankou yon baryè ki pou pwoteje cheve an. Kòmsi m te kapab di w s on menòt. Ok, ann di l konsa, s on menòt ou mete nan dlo an. Ou kenbe l, ou di l pa ale. Paske nou pa janm wè lwil fonn nan dlo, sa pa janm fèt. Sètadi, lwil lan li menm l ap kenbe dlo a nan cheve w. Depi w ap idrate cheve w, toujou tyen aske cheve ou genyen vaporizatè ou gen yon ti lwil ladan li tou. Konsa, ou ka fin mete dlo an, answit ou pase lwil lan avèk men ou, ou asire w ke gen lwil kanmenm. Men gen yon ti metòd nou rele LOC. Dlo, lwil epi yon krèm. Dlo, lwil, krèm. Se sa metòd sa di li menm. Li toujou bon pou ou gen yon krèm ou kapab penyen. Yon krèm ki kapab yon leave-in oubyen yon krèm cheve. Ann pran egzanp, sa a mwen fin idrate cheve mwen, mwen mete ti lwil epi mwen gen yon krèm. Yon krèm ki jis pa twò, ok, ki pa twò lou, yon krèm. Mwen jis pase li nan cheve an tout. Tout sa nèt, li vin kenbe idratasyon an plis nan cheve m. Si ou pako gen krèm, sele idratasyon cheve ou ansanm avèk yon lwil. Se pa sèlman mete dlo epi fini. Ou kapab idrate cheve ou chak jou, depan de nesesite ke cheve ou menm li genyen. Men se pa tranpe cheve ou, se imidifye cheve ou si ou santi ke li menm li sèk. Mwen panse sou pwen sa la nou yon ti jan klè. Gen yon moun ki te poze mwen kesyon, li te di m konsa, èske, gen yon moun ki te di mwen, èske lè l fin idrate cheve l, li bezwen lave cheve l? Non. Idratasyon se yon bagay ki dwe pèmanan nan cheve w. Lave cheve ou, se lè w ap retire yon bagay. Yon bagay ou te mete pou yon nonb de tan, w ap retire l, ou pa bezwen l ankò. Idratasyon se yon bagay ki dwe nan cheve ou toulèjou. Tout sa yo te fè mwen panse, poukisa mwen pa fè yon ti videyo pou mwen fè yon rapèl de kisa ki idratasyon. Se te tout sa mwen te pote pou ou. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye bye!